Salut tout moun, byenvini sou chanèl la. Jodi a nou pote pou ou 13 bagay etranj de Dubaï ke ou pat konnen. Men anvan n al nan videyo a, ann al distrè nou nan intro a. Dubaï se premye vil Emira Arab Ini, li sitiye sou Gòlf Pèsik la, li se kapital Emira de Dubaï, li gen yon popilasyon plis pase 3 milyon abitan. 13 bagay etranj ke w pat konnen de Dubaï. Nimewo 1, Dubaï inogire premye otèl 7 etwal an 1999. Byenke kategori otèl sa a pa egziste ofisyèlman, achitekti enkwayab, dekorasyon liksyez e kalite sèvis otèl Burj Al Arab Jumeirah kalifye san dout kòm yon otèl 7 etwal. Si w gen privilèj pou al vizite nan otèl sa, w ap ka pwofite de 5 pisin, yon transpò nan elikoptè, 8 restoran epi 202 chanm liksyez youn ke lòt. E se pa sèlman etablisman ki liksyez nan vil la. Dubaï abrit tout bon plis pase 100 000 chanm otèl kote plizyè fè pati de otèl 5 etwal yo. Nimewo 2, Pa gen okenn krim Dubaï. Premye bon nouvèl pou yon moun ki ta renmen vizite Dubaï, se youn nan eta ki si nan mond lan, malgre yo gen yon kilti diferan de pa nou an, abitan Dubaï yo jeneralman trè ouvè e toleran fas ak diferans lòt kilti, fi ou gason ka abiye nenpòt jan ou vle, men nan yon limit rezonab. Nimewo 3, Polis Dubaï prèske rich menm jan ak abitan yo. Polis Dubaï yo woule nan bèl machin spò de liks egzanp, Audi, Lamborghini, Ferrari, Bentley. Yo deklare se pa pou arete kriminèl ak modèl machin sa yo men se pou montre ke lapolis la fè pati de richès Dubayòt yo tou. Nimewo 4, Burj Khalifa, tou ki bat tout rekò yo. Tou Burj Khalifa a trè wo lè w ap gade a 90 kilomèt alantou. Anplis li se pi wo tou ki gen nan mond lan. Li bat 6 lòt rekò nan Guinness World Record la. Nimewo 5, Fòk ou gen yon pèmi pou posede oubyen konsome alkòl. O Dubaï, fòk ou gen yon lisans pou bwè alkòl oubyen genyen l lakay ou. Antanke touris, gen yon tolerans ki aplike. Men fòk yo pa jwenn ou konplètman sou nan lari, ou pa ka kenbe kò w. Lisans lan trè fasil pou jwenn. Vo mye ou genyen l, sitou si ou ta renmen achte kèk boutèy avan w antre. Nimewo 6, Vil ki pi jèn e ki devlope pi rapid. 50 an de sa, Dubaï pa t gen okenn kay. An 1968, sèlman 13 machin ki t ap sikile nan lari Dubaï. Kounye a, vil sa gen 400 gratsyèl, kote gen youn ki pi wo nan mond lan ki se Tour Burj Khalifa. Nimewo 7, Lè gen kous se wobo ki moute chamo yo. Kous chamo yo atire dè milye Dubayòt chak ane, yon aktivite ki chifre resèt an milyon dola. Chamo yo monte pa wobo jockeys, sa ki fè yon melanj de tradisyon ak modènite. Sa k pi atiran an sèke wobo yo obeyi ak enstriksyon pwopriyetè yo ba yo pandan kous la. Nimewo 8, Dubai konstwi pi gwo pak atraksyon nan mond lan, Dubai Land. Se yon pak atraksyon kote konstriksyon an te kòmanse an 2003. Li ta dwe 2 fwa pi gwo Disney World nan Florid. e li ta dwe pi gran destinasyon touristik pou ane 2020 an. Depi 2006, atraksyon yo te deja ouvè a piblik la. Motor City, yon vil ki dedye ak fan spò mekanik yo, e Al Sahara Desert Resort, ki se yon konplèks ekolojik touris. Nimewo 9, ou ka achte lò kay yon distribitè. Si ou jwenn lòt kote ki vann lò tankou Peken, New York oubyen Madrid. Sa te kòmanse pou la premyè fwa Ozemira Ini an 2010, dabò a Abu Dhabi, epi Dubai apre sa. Se yon veritab siksè pou chak jou omwen yo vann yon santèn de pyès. Nimewo 10, Lyon Dubai City. Yon pwojè ki entewonp fas ak kriz finansyè ki te frape Dubai la, kote y ap rekonstwi tout katye tipik ki an Lyon nan peyi Lafrans. Li met inivèsite, mize e menm yon sant dantrènman pou klèb foutbòl Olympique Lyonnais a. Bouti Saïd Al Gandhi, yon envestisè doubayòt ki tonbe amoure de vil sa ki nan tèt pwojè sa. Nimewo 11, yon vil ekolojik ki pral soti byento nan dezè a. Nan apwòch ekspozisyon inivèsèl ke l ap òganize an 2020, e aprè koleksyon batiman vètijinèz yo odepan de tout konsèp anviwònmantal, Dubai swete vèti imaj li, yon vil dirab aktyèlman an konstriksyon, l ap repoze sou enèji solè epi lòt sous enèji renouvlab. Bon, nimewo 12, Dubai akimile rekò ki atire atansyon. Dubai se vil o 130 rekò, kote platfòm obsèvasyon an pi elve, pi gwo akwaryòm, tou ki pi wo. Dènye rekò an dat ki trè etonan pou yon peyi ki gen entèdiksyon alkòl, se yon rekò ki se pi long shot wiski. Tout kalite rekò sa yo se pou atire plis touris chak ane. Nimewo 13, pa gen adrès ni bwat postal o Dubai. Bwat postal pa egziste o Dubai, ni adrès oubyen nimewo ri nan kèk katye. Pou pran yon randevou ak pwòch ou, se kay la pou w ekri ba li oubyen sa k bò kote l yo. Pou resevwa yon kourye, se PO Box yo itilize ki nan biwo depòs oubyen nan yon imèb fasil. Nou rive nan fen videyo a. Mèsi a ou menm ki te prete nou tan w. Avan n ale, n ap envite w abòne si w poko fè sa, pataje l, like epi kite yon kòmant pou di nou kisa ou ta renmen nou pale pou ou. Sa gen plis demann nan, n ap jwenn li nan pwochen videyo a. Tchaw tchaw, n a wè ankò nan yon lòt videyo. I'm out.